Bonjour, bonsoir, tou depan de kote w ap tande nou kounye a. Nou salye w nan non Jezi de Nazarèt. Nou salye w nan non Yeshua, nan non Bondye ki gen tout pouvwa, gran Dye Jewova, nonm ki kreye syèl la, tè a. Nou antre lakay ou kounye a, nou salye w nan non Jezi. Non mwen se Ephésien Louis. Mwen se yon moun ki m pa janm ap priye pou m pa priye pou Ayiti, pou m pa priye pou peyi m. Mwen se yon moun, pou yon rezon pou yon lòt, mwen pa ka aksepte, mwen pa ka dakò avèk tout bagay mal k ap rive Ayiti. Mwen se yon moun, pou yon rezon pou yon lòt, mwen pa janm sispann viv espwa, mwen pa janm sispann nouri e karese rèv, e mwen pa janm sispann imajine oubyen viv jou sa a pa lafwa, moman sa yo ki nan moman Ayiti libere a, nan moman Ayiti va delivre a. Ki fè, menm nan legliz nou, nan legliz kote n ap travay pou Seyè a, nan chan kote Bondye mete nou, nan chak samdi nou reyini nan jèn, nou souvan ap priye pou Ayiti. Nou pa ka prèske reyini ansanm nan lapriyè pou nou pa priye pou Ayiti. Se kòmsi istwa peyi Dayiti oubyen pwoblèm peyi Dayiti, se kòmsi se yon fado li ye. Nou pa ka viv, nou pa ka tande, nou pa ka tolere pou nou wè Ayiti rete nan kondisyon ke li ye a. Nan priye, nan priye Bondye, priye Bondye pou Ayiti, sa gen anviwon 2 semèn edmi, mwen dòmi, mwen fè yon revelasyon. Mwen wè, nan dòmi an, m ap mande èd priyè pou Ayiti. Mande èd priyè, mande èd priyè, mwen m ap mande moun, mwen nan dòmi an, mwen wè genyen 2 gran sèvitè de Dye, m ale kote yo, epi mwen mande yo, m di, ede m priye pou Ayiti. Epi gen youn ladan yo ki gade m nan dòmi an, li di m konsa ke gon kondisyon pou Ayiti chanje. Kounye a, mwen sezi, m ap mande èd priyè pou peyi mwen, Ayiti. Epi sèvitè a di m nan dòmi an, gon kondisyon. Pandan misye di m gon kondisyon, gon kondisyon, m ap reflechi. Mwen di, ki kondisyon? Men li pa ban m ki kondisyon. Men li di m gen yon kondisyon pou Ayiti chanje. Epi nan dòmi an, m ap reflechi, epi espri m rantre nan Labib. Epi m kòmanse panse a Labib. Epi m di, epi m vin sonje pasaj sa nan dòmi an. Nan vèsè 14 la, nan 2 Kronik 7, vèsè 14 la, li di, si mon peuple sur qui est invoqué mon nom s'humilie, virgule, prie, virgule, et cherche ma face, et s'il se détourne de ses mauvaises voies, je l'exaucerai des cieux, je lui pardonnerai son péché et je guérirai son pays. Kounye a, lè m leve, m ap reflechi, mwen di, oh, yon kondisyon, gen yon kondisyon pou Ayiti chanje. E mwen leve, mwen wè kondisyon an la. Si mon peuple, kondisyonèl, fòm kondisyonèl, si mon peuple sur qui est invoqué mon nom, si pèp sa a, se yon pèp k ap chache fas mwen, se yon pèp ki envoke non m, sa vle di ki itilize non m, ki mete non m nan zafè li. E si pèp la se yon pèp ki imilye li, nou konnen sa mo sa ye, koube, bese. E si pèp sa vin priye mwen. E l di ankò, si pèp sa chèche m, si pèp sa chèche m, si pèp sa chèche fas mwen. E pawòl Bondye di, lè yon moun ap chèche fas mwen, otan de fwa ke w ap chèche fas mwen, m ap rapwoche m pli prè de ou. Donk, kondisyon an se si nou imilye nou, si nou koube nou, si nou plonje reyèlman nan lapriyè, e si nou leve non li byen wo, si nou mete l an premye, ok? Donk, m ava geri peyi a. M ava padone peche nou. Se sa Bondye di nan pasaj la. Kounye a mwen menm, kesyon m pou m, kesyon m kounye a, sa m ap reflechi. M di, Senyè Jezi, gen anpil bagay mwen wè ki fèt nan peyi Dayiti. Evanjelizasyon se de bagay ekstraòdinè. Moun sòti patou ayè pou al evanjelize nan peyi Dayiti. Ayisyen, lè lidè evanjelik, kwazad, revèy, patou nan tout kò peyi Dayiti. M ap reflechi, m ap di, gen gwo sèvitè Bondye ki desann nan peyi Dayiti, òganize gwo, gwo, gwo kwazad. Mwen di, bon, jiska mentenan, pou Bondye di m, gon kondisyon pou peyi a chanje. Bon, mwen menm nan dòmi an, lè m leve, m wè, se kòmsi mande èd priyè agoch, mande èd priyè adwat, se tan m ap pèdi. Tout tan pèp la pa admèt, se kòmsi tout tan pèp la pa dakò kondisyon sa a. Èske sa ta vle di travay la poko rive fèt vrèman jan l ta sipoze fèt la, aprè tout sa k fèt nan peyi Dayiti? E mwen kwè ke travay yo, yo pa an ven. Mwen kwè ke se travay sa yo ki kòmanse, travay, dizon revèy la kòmanse deja, men li poko rive nan bout li, li poko rive kote pou l rive a. Travay la poko fèt vrèman, vrèman anndan peyi Dayiti. Si Bondye di gon kondisyon pou peyi a chanje, kondisyon an se ke fò pèp la imilye l, fò pèp la koube priye li, fò pèp la chèche fas li. Konsa, lè pèp la vin devan l, li leve l byen wo nan lapriyè, epi nan tout aksyon pèp la, nan tout sa pèp la ap fè. Lè si nou pèp la, li mete peyi a, mete Bondye an premye, donk la va geri peyi a, la va sove peyi a, la va chanje peyi a. Donk kounye a la, mwen menm, kesyon mwen, kòman sa dwe fèt pou l ka rive jwenn, pou l ka rive sa l dwe ye a vrèman? Se sa kesyon. Mesye, bon, kite m adrese m avèk enpe moun, paske m pa konnen ki, m kwè ke Bondye li menm, lè Bondye bay vizyon, li fè pwovizyon, e mwen kwè ke Bondye ap dirije nou, Bondye ap montre nou kòman pou n fè l. Mwen pa konnen, paske, kijan pou sa fèt? Èske se tann pou nou ta tann genyen yon kretyen ki rive nan tèt pouvwa nan peyi Dayiti, pou yo ta konprann ke jounen jodi a, fòk yo, fòk pèp la imilye li, oubyen ki ta pou bay yon, pase lòd, pou ta gen yon moman, pou ta gen yon tan, yon tan, yon nonb de jou nan prezans Bondye, ap chèche fas Bondye? Jan bagay yo ye a la. Mesye, lè lidè evanjelik, lè pastè, lè dirijan, gran, ki nan sektè evanjelik la, lè dirijan de legliz. Mesye, gon bagay wi pou n fè la. Gon bagay serye pou n fè. Gon bagay serye pou n fè. Mwen konnen gen anpil mesye, gen anpil nou, gen anpil nèg nan sektè evanjelik la k ap goumen sa gen lontan. Mesye, nou jene anpil, nou priye anpil. Men m pa konnen si se paske nou fè bagay yo nan pa sektè oubyen pa ti gwoup. Li rive yon moman kounye a pou nou ale devan Bondye, pou nou mande l kòman pou nou fè, kòman pou nou òganize nou, pou nou, anfèt, remèt peyi a vrèman bay Dye, pou nou kapab kondwi pèp la vrèman nan prezans Bondye. Mesye, m konnen nou fè anpil travay. M ka pran, m ka pale de, m ka fè kèk ti pèsonalite, m ka pale de Viyamo. Viyamo travay anpil, sa gen lontan Viyamo ap travay anndan peyi Dayiti. Revèy patou ayè, mesye nou travay anpil. Pastè Maxo Joseph, mwen salye kouraj ou, mwen salye w kounye a pou tout efò ke w fè, tout lit ke w mennen anndan peyi Dayiti. Nou konnen ke mesye nou batay anpil. Nou vle chanjman fèt tout bon vre. Men m ap mande m kounye a, poukisa Bondye di m, pandan ke m ap mande èd, m ap priye pou Ayiti, Bondye di m konsa ke gon kondisyon pou peyi Dayiti chanje. Sa vle di kondisyon an poko janm ranpli. Sa vle di sa poko janm fèt vrèman, mesye. E m pa konnen, Pastè Maxo, m pa konnen kisa w ap fè. Mwen konnen pastè Muscadin André se yon nèg ki priye anpil pou peyi Dayiti. M konnen tout ekip Shalom nan. Mwen salye w pastè Muscadin André, mwen salye w. Mesye m pa konnen, mesye, kisa n ap fè la? Mwen salye pastè Paulin Lassègue ki se yon gran homme de Dieu ki osi lite, k ap priye. Mwen tande misye k ap priye pou peyi Dayiti. Mwen gade mwen wè kòman Église de Dieu Delma 17 ap jene. Pastè Paulin Lassègue nou salye w e nou salye tout ekip Delma 17 la. Oh, anpil nèg anndan peyi a. Ah, mwen wè pastè Amel, kòman pastè Amel ap lite, ap priye tou, ap pale pou chanjman peyi Dayiti. Mwen wè mesye nou sa, mwen salye ou pastè Amel. Mwen salye tout ekip legliz Pòt Etwat la. Nou salye pastè Gregory Toussaint egalman ki mennen gwo konba, ki mennen gwo lit. Tout ekip ki soti an Afrik, ki rantre nan peyi Dayiti. Anpil bagay fèt. Mwen salye nou kounye a. Mwen salye kouraj nou. E tout moun ki ka priye pou peyi Dayiti jiska kounye a, mwen ankouraje nou kontinye priye, kenbe fèm. Travay yo pa anven. Mwen kwè ke travay yo pa anven. Men, mwen gon grenn pwoblèm la kounye a. Poukisa pandan m ap priye Bondye pou Ayiti, nan mande èd, m priyè, epi pèsonaj la di mwen, gon kondisyon pou peyi Dayiti chanje. Kondisyon an, nan dòmi an, se pasaj sa ki vini nan tèt mwen. Se 2 Kwonik 7, vèsè 14. Gon bagay ki poko fèt, mesye. Gon bagay ki poko fèt. Si m ta kontinye site tout yon seri de nèg nan peyi Dayiti ki ap mande gras, k ap priye Bondye pou peyi a chanje. Mwen salye, oh, pastè, nou antre nan legliz sur le rocher. Legliz sur le rocher de Tabarre, legliz sur le rocher de Delmas. Ouh, mwen wè kòman mesye ap lite. Mwen wè, mwen wè, mwen wè, mwen wè. Mwen wè kòman jèn nan yo kounye a la, jèn yo reyèlman ap travay. Mwen wè, mwen salye legliz sur le rocher, tout ekip legliz sur le rocher a. Mesye, travay yo pa anven, priyè nou pa anven. Mwen salye majistra Claude Jeudi, ki mete anpil devouman, anpil volonte, ki degaje anpil enèji, k ap pwone chanjman peyi Dayiti a. Mesye, mwen salye nou, priyè nou yo pa anven. Pozisyon nou pran yo, yo klè, yo pwòp. Se pozisyon ideyal yo. Men gon pwoblèm la nan moman an. Travay la poko rive nan bout li. Travay la poko rive. Nou konnen ke fòk te gon kòmansman. Men m vini pou m di nou jodi a, pa mete nan tèt nou ke travay la fini, oubyen pa mete nan tèt nou ke travay la li acheve, li rive nan bout li, li rive kote Bondye vle l rive a. Bondye di mwen, gen yon kondisyon pou yon peyi chanje. Gen yon kondisyon pou Ayiti chanje. Lè Bondye mete kondisyon devan w, se pa jwèt. Sa vle di pa gen lòt chemen, pa gen lòt fason. Se yon sèl wout ki genyen. Se vin dwat devan Bondye. Bondye di, si nou remèt mwen, si nou vini devan m, si nou imilye nou, si nou priye mwen, si nou chèche fas mwen, wè, si, si, si. E li di ke, men sa l ap fè. E se sèl Dye ki toujou ap veye pawòl li, ki respekte pawòl li. Sa l di w la, se fini. Li mete yon kondisyon devan w. Franchman, depi w fè sa Bondye di w fè a, w ap wè glwa li eklate. Se pa yon Bondye ki ka ni repanti, li pa ka ni bay manti ni repanti. Li se Bondye reyèl la, Bondye fidèl la. Bondye sur le plan pou l kapab reyèlman pote chanjman ke tout moun swete a. Fè sa tout moun swete pou peyi Dayiti a. Men, gon bagay pou nou fè mesye. Mwen pa konnen mesye lidè evanjelik yo, oubyen tout moun ki nan sektè evanjelik la, mwen pa konnen kisa nou pral fè. M pa konnen si se pa, si se yon pwoblèm inite, si se yon pwoblèm tèt ansanm, si se yon pwoblèm senserite. Mwen pa konnen, paske aktyèlman la, ènmi an ban nou, m ka wè ènmi an ban nou distraksyon, ènmi an ban nou ase dagiman pou n kenbe nan men nou, nou gen anpil rezon ki ka pou fè nou kòmsi pa reyèlman vle viv nan tèt ansanm youn ak lòt. Mwen panse ke sa ke Bondye di m la, se pa yon bagay ki ka fèt nan divizyon. M panse ke l rive yon lè kounye a la pou nou bliye tout bagay, mesye. Paske nou nan sèl bato a. Nou tout nan peyi Dayiti. Ke ou deyò peyi Dayiti, ke ou anndan peyi Dayiti, si peyi a echwe, se nou tout k ap pèdi. Mesye, gade byen pou nou wè si se pa nan dènye faz la la nou rive. Nou rive nan dènye, dènye, dènye limit lan. Ayiti desann nan dènye, nan dènye echèl la. Men Bondye, Bondye, gon bagay ke l vle fè. Men li mande yon kondisyon. Kondisyon an, se sa l ye, mesye. Mwen menm jan m di a, se ke, m ka santi Bondye vle nou fon inite. Mwen ka santi ke Bondye vle nou mete yon tèt ansanm. E menm si nou pa ta gen yon lidè oubyen yon nèg ki nan tèt pouvwa, ki kretyen, ki ka ban nou, ki ka pèmèt aske sa vin ofisyèl pou nou gon 3 jou, yon nonm de jou nan prezans Bondye. Mesye, gon bagay nou dwe fè ansanm la. Gon bagay nou dwe fè ansanm pou n sove Ayiti ansanm, pou n pa echwe ansanm. Paske anpil nèg panse ke si enmi an vini pou l simen latèrè anndan peyi Dayiti, fini avèk pèp sa, nou panse ke n ap egzan, mesye. Nou panse ke n ap jwenn pwoteksyon, mesye. Pwoteksyon pandan ke Bondye ap voye mesaj ban nou, Bondye mande nou pou nou fè yon bagay, e san dout Bondye pale avèk plizyè nan nou deja. Mesye, gon bagay nou dwe fè, mesye. E mwen kwè ke si nou mete tèt nou ansanm, lè lidè evanjelik, si nou mete tèt nou ansanm, mesye, si nou reyèlman dakò, mete, m konnen ke nou gen kalite sa, nou ka sensè vre. Si nou mete, si nou sensè, nou mete tèt nou ansanm, nou fòme yon gwoup, yon konsèy, mesye. E si nou mete yon pwogram, nou vini, nou mete yon, nou fè yon pwogram, gen nèg anndan peyi a, ministè de kilt, gen gwo nèg nan peyi a, gwo kretyen anndan peyi a, mesye. Nou gen fòs, mesye, nou gen fòs. E si nou mete fòs nou ansanm, e nou vin avèk yon pwojè, nou remèt li a gouvènman an plas la, a leta, mesye. Mwen kwè ke Bondye va fè leta sa tande vwa nou. Men mesye, ann pa fè yon ti bagay kòmsi n a di w pou yo wè se nou, pou se nou ki parèt. Men mesye, ann reyèlman met tèt nou ansanm non pou n fè yon bagay nan jou la pou sove Ayiti. Gon kondisyon pou Ayiti chanje. Bondye mete kondisyon an devan nou, mesye. Sa vle di Bondye sur le plan. Bondye gen plan chanje peyi Dayiti deja. Men sèl sa l ap tann nan men nou, l ap tann pou nou reyèlman vin devan l, imilye nou nan prezans li, priye li, chèche fas li, leve non l, ba l glwa. Ba l glwa, mete l an premye. Mesye, mesye lè lidè evanjelik, reflechi mesye. Tan pa anpil devan nou non. Tan reyèlman kout. Gade byen la, byen rapid la mesye, kòman nou ka fòme yon gwoup. Mete yon tèt ansanm la mesye. E ekri gouvènman. Mande, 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 mande chèf an plas la, mande prezidan an plas la pou nou chita avèk li e prezante li yon pwojè mesye. Paske nou pou bokou nan chanjman peyi Dayiti. Bondye vle itilize nou, mesye. Men pran, pran desten nou an men. Pran pozisyon reyèl la, pran pozisyon klè la. Yon pozisyon ki se yon pozisyon, se pa yon bagay, se pa yon enterè mesken, men se yon vizyon komin, se yon enterè komen. An nou mete tèt nou ansanm, mesye, e rann nou fò pou nou ka prezante devan pouvwa an plas la e vin avèk li devan l avèk pwojè sa a ki se mesye Ayiti kwense. Mesye, ban m di w, Leta konte sou nou, mesye. Gouvènman konte sou nou. Menm lòske nèg yo pa kretyen, men yo konnen, son, nou konnen, yo konnen pouvwa Bondye n ap sèvi a. Yo konnen Bondye n ap sèvi a, mesye, yo konnen l. An nou fè valwa, oubyen fè valè Bondye ke n ap sèvi a. An nou mete nou ansanm yn fwa, mesye, pou tout. E fè yon bagay ki gran pou nasyon peyi Dayiti. Konsa, n a va rete nan listwa, mesye. Bondye va beni nou de jenerasyon an jenerasyon. Se mesaj sa ke m te gen pou nou. Anpil moun se sou nou wi yo konte. Se nou wi ki pou jayi limyè, montre chemen an mesye anndan peyi a. Paske se nou ki kap pote limyè a. Se nan nou limyè a ye. Se nou k ka klere nan fènwa. Bay pèp Bondye a, bay Ayiti direksyon mesye. Mennen pèp la. Fè volonte Bondye. Ranpli kondisyon sa mesye, kondisyon sa, kondisyon sa. Bondye ap ban nou plis estrateji toujou pou n ka rive fè sa. Men mesye fè l vit. Pa pran tan sou sa. Fè sa rapid. Bondye avèk nou. Bondye avèk nou.